Presedaman dan Matoman. Papa. Pike m vin pike, vin pike. Papa, eskize m si m te deranje. Yo! Mesye o. Avè m vin fè mwen sa mafya mesye, mafya tout tan ni la m bare mesye. Sa ma bay gwo kou wi. Ay sispann sa konnen l kenbe m li tiye m anba baton. Fè nèg bat mwen. Se make tou papa. Se pa janm resevwa anyen men. Tout kou nan bon pozisyon, nan bon moman. Yo, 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 yo! Yo, yo! Ah! M ap tann ou la, talè. Gon jan pou ban m respè a. Ban m respè a. Vole, bouda, bouda, bouda. Ay, yo! Gade. Sa pase la, men. Sa fè M sezi. Ah, mwen, m sezi, sa. M sezi. Jan kou a te pase. M ap di w baz. Sa pa sispèk anyen non. Fò w fè bagay la serye men. Pou misye ka pa konprann. Salam alekoum tou. Oh, alekoum salam. Yo. Yo. M tye kou la, ou konnen baz. Depi aprè m ap tye kou m bare. Aprè w lage chefe a. Ou konnen men. Ou konnen ke ta men, yon ti fanm bagay, mwen te ba di m. Chè! Bon, man ti paspò la, mwen pa alèz. Non, men, pa alèz. Oh, wi, wi. Ah, bon, ah, ki pwoblèm? Sa fòkè, hein. Oh! Ah, ou menm non, awa. Ah, ou menm, te fè 2 jou ka maten. Ah, ou vin krezi, men. Gade, ou gen prèske pi wo pase m. Ou menm, ou menm, ou nan spò, ou menm. Ki bo, ah, m pa nan spò, papa. Ah, ay blag w ap fè. Monchè, sa fè 2 jou. Ah, non, lè w konnen, wi. Koze bagay, nèg ap peye. Ah, men sa li ye, baz. Mesye la, mesye la, mesye. W ap gentan pale de tòg isi. Mesye, wè sa, wè nan langaj bòkò a yo rele sa Jenikon. Jenikon? Wi. Kote mwen te fè, mwen sot transfòme, mwen te bèl, mwen te bèl. Mwen te bèl. Yo, tande, an palan de sa, ki wout ou te fè a misye? Yo, m gon jan m fè nan rak la. Ou konnen m pa fè pa anba, non. M pase pa anba, men m fè nan rak la. Wi. Gade m gon jan twò abite. M la m ap vole. M ap vole, m ap vole, twò abite, m pa bon manti, m pa glase, men misye sòt. Ale n ap lave l. Manje lajan. Ban m di w, wè men. On sèl bagay m regrèt m pa fè. E m te pran balèn nan m limen l men m kole l anba de bout venn misye. Ou te tchwè. Wi. Tankou li cho. Yo, e nou gade men nou pa gade, nou pa ouvè misye. E m konnen tou lè fini misye pa ka manje m menm panse a non menm. Manje. Mwen lè fini menm ke m ta mouri menm misye ta fè m te sou zonbi m wè kote m. Non. M tèlman fout dlo sou fèt baz. Tonnè kraze m. M tèlman renmen gras la, menm mouchwa m anvi. Ay, mani kap m fonn. Mani kap m fonn. Mwen menm m pa bezwen. Bon, m pral sou lòt baz, mwen wè mwen la non. M gen tan priye Bondye, m kite m ta jwenn de gwo bwa. Tout sa m konnen nou menm. E pa ou menm ki te, e pa ou menm ki te bay a e kabòk ou a? Men mwen sa k genyen. Menm sa k pale avè m la menm. Oh. Mache fè. Ou pa ka vin fè bri la non mesye. Non, yo, pou nou pa konn sa k pase frè. Ah. Non, jan misye ap pale avè m nan e kòmsi yon nèg ki nan kontra avè m deja la. Baz, baz, mesye nou pa vin fè bri la non mesye. Yo, wè, wè, baz, se Eric wi, m ap pale a misye. Yo, sa w gen la w fè tout bri la menm? Ou pa ka vin ap pale avè m fè bri. Yo, pa konnen m pa konnen w m ba w respè tande avè m. Yo. Yo. Sa gen m tande m t ap pale de tòg. Ki tòg la? Misye ap pale m de tòg bagay. Tòg, tòg. Bon chita men. An sa misye ye. Kòm wè vin a demwazèl la menm. Depi w wè la ou konnen m sou kou monchè. Oh Bondye, la si ou te fè m nan peyi sa m ka fè kòb janm vle. Lè m wè demwazèl la m gentan sou kou m di. Sa k pase la? Tu vois, m byen jere. Ah ou byen jere monchè. Oh, ok. Ah ou e sòlda e, m renmen w nèt. Konsa papa, fon ti kalme. Demwazèl la men nou zanmi lontan, men nou te lekòl ansanm. Fò n ta aji yon jan. Fò brèf sa, m fò fè l. Men wap si men, si m ta ba l 300 dola, m ap ba l 50 dola, men pouchèt mwen pa pèdi nèt. Mwen sa m di w la, m ap ba l, m ap di w men mwen malad. Ou konn sa m di w la? M dakò avè w. M p ap ka rete. M gen pou m al kot Spencer. M al kote l. Wi, se yon pas m al fè. M te di misye m gon ti moto m bezwen achte. Kounya la, m pral pran kòb la nan men misye. M ap fè misye ban m kòb la pou m achte moto. M pral di misye konsa, m te gen 4000 dola, m gen 2000 ki pèdi nan vòlè. Misye ban m 2000 dola. Yo, depi w di afè kòb baz, ou tande tande. 45, 55. Non, monchè. N ap pale, wi, ou mèt la, sorry. Wi, wi. Solo la toujou, dakò. Mesye, nan kontra misye la, jodi a m pou anyen non. Fò m jere may mwen nan street. M jwenn yon moun menm. Sa pa bras la kote l ye menm. Sa m fè la wi. Ok men. Ah, m konn Tòg monchè. Tòg e kolòn mwen li ye menm. Boul grenn mwen Tòg ye menm. Yo, m tande ou t al kay Gran pou fè misye met kòb ou a ba ou. Sa w la misye la? Baz, m pèdi twòp kòb monchè. Misye mande m prete kòb, misye manje kòb mwen, li mande m prete kòb ankò. M prete misye kòb plizyè fwa, frè. Sa k bèl la, m prete misye kòb, misye manje kòb m bay mennaj mwen ankò wi. Oh! Sa vle di li manje doub kòb mwen, frè. Epi gon patnè m baz, li pran 100 dola pou misye. Gon patnè m ki rele Giovanni, m pa kwè w konn misye non. Anben, yo, anben, genlè, misye gon tenis l ap jere m bay, misye fè m ba l kòb piga, misye manje l bezwen manje kòb mwen tou non. Gata papa. Tenis. Kot tenis la? Chak lè m al kay misye m pa renmen. Ou konn kay misye? Oh, m konn kay Tòg monchè. Èske w ap gentan mennen m lakay li jodi a la? Ah, m pa kwè m ap gentan non, si m gon bagay m pral regle la menm. Enben fò m ta pran nimewo telefòn ou menm pou m ta rele w menm, sa w di? Ah, m pa gen chwa non. Ou pa telefòn sou ou ta pran pa m nan? Konbyen mwen k bezwen menm? Ban m rele w pito, m ap rele w pito. 9, 111 26. Yo, men pa cho, yo, pa cho non men. Yo, wè misye baz. Fò m fè misye peye baz. Wè ou menm, ou menm w ap pèdi tenis ou an, mwen m p ap pèdi kòb mwen. Eseye frè. Yo! Mwen m pa konn non ba w, yo, non Spencer men, m pa konn kòman w rele non. Gerson monchè, wa, ti non tou fasil. Chè, baz. Wè kote w wè m ye la, on kòb m al dèyè sou kanè m pou m ka regle on bagay. Ay, pa cho non. Rele m. Ok frè. Nèg yo pa vle prete m anyen, yo konnen m ap kloure l. Nèg yo pa vle prete m anyen, yo konnen m ap kloure l. Nèg yo pa vle prete m anyen, yo konnen m ap kloure l. Nèg yo pa vle prete m anyen, yo konnen m ap kloure l. Kat memwa, m ap kloure l. Telefòn ou, m ap kloure l. Menm iPod ou, m ap kloure l. E menm madanm ou, m ap kloure l. Menm tenis ou, m ap kloure l. Menm tablèt ou, m ap kloure l. Kle machin ou, m ap kloure l. Chodyè lakay. Alo? Wi, e mwen. Konsènan de kay la ou rele m? Oh, ou konnen sa m fè. Wi, si yon moun bezwen anfème kay, wi, si w bezwen achte tou, li mèt tè wi, m ka fè w jwenn tou. Wi, m se yon òm dafè m ye cheri. Oh, ok. Eskize, eskize, talè m ap retounen avèk la. Bonswa, bèl demwazèl. Wi. Pandan m ap panse la, m tande w ap pale, w pale de yon kay. Silteplè, m bezwen yon kay, men depi maten m ap mache, m ap chèche, m pa konnen, m pa jwenn. Oh cheri, depi w vin avè m tout bagay rezoud. Se sa m fè. Si w bezwen kay achte, bezwen afème, m ka fè w jwenn sa. E vre? Wi, jan w wè m ye la, se yon kliyan m ap tann la. M gen yon kòb pou mwen, m pral pran kay. Ok. Men èske m ap jwenn nan zòn nan oubyen? Wi, e nan kay la, cheri, e devan baryè a m ret la, e paske l di m l ap vin kote m. L ap pot kòb la ban mwen, aprè m vini la. Mwen gen bon chans wi tou. Ok. Ok. Men kòman m ap fè pou m ta jwenn li? Anben pou jwenn kay la cheri, men yon sèl bagay, fòk ou mache a kòb sou ou. Paske moun nan t ap, epi 12 mil dola m t ap fèmen de chanm kay avèk yon sal a manje, twalèt, konfò modèn, bagay nòmal. Ok. Men kounye a la l t ap pot 10 mil dola ban mwen, men m pa konn si w mache ak kòb sou ou, si w pa gen kòb, depi l pot kòb la ban mwen, m ap tounen livre l kay la. Ah ok. Men m pa m mache a yon ti kòb, m pa konnen si l ap byen. M ap ba w kenbe l. Gade cheri, gade wè sa w genyen, ou mèt ban mwen. Sa e kay mwen ye wi. Epi tou, depi w vin frape baryè a, m vin m wè ou, lè w pot rès kòb la ban mwen. W ap ouvri mwen? Wi. Anben ok. M ale wi, m mèt rele w, ou pa gen nimewo? Non, non, ou mèt frape pòt la sèlman, men ou sonje m di w 12 mil dola vle di, Kòm mwen se yon jèn ti demwazèl, yon timoun, wi, m ka rete yon 1000 dola pou ou. E vre? Wi. Ebyen, mèsi davans. Dakò, cheri. Dakò. Se grenn mwen la ankò. L ap jwenn premye ti rad ba mwen te fè, met sou li, li te fenk fèt. Ay! Kòman sa, dat mwen pa chita la? Hein? Dat mwen pa chita la? Oh. Bon mwen, anndan an fè cho monchè, e deyò a pou m pran van, e la m pran cho. Yo, pa gen la kapab mwen yo. Yo, wi, ou vini twò ta monchè, ou bezwen bagay pou manje nan lè sa ou vini. Non, klowòks la pa. Ah, ou bezwen bagay pou manje nan lè sa ou vini. Yon ti lam, m ap jwenn anyen menn, nan pye lam lakay ou a menn. Pase pran kay mwen, m pa manje lam mwen. Wi, m te ka ban m de lam al bouyi. Yo, ann pale, papa. M tcheke w la, papa, epi w a fè moto a, m te di w la. E sa l di? M sonje m te di w m ap achte moto a, men ou wè m pa, ou pa patnè m tou, non. M pa janm achte moto a, monchè. Bon, e ou te di m w ap achte l. Ou tounen malfektè. Ou lage nan manje moun, moun nan pa ka pran moun nan, menm bliye w. Ou ap fè m sonje tanperaman kounya. Poze monchè, pull up, e tout ap tout, monchè. Wi, afè moto a menm. Sa n ap fè? Monchè, men m te gen kòb pou m achte moto a menm. Ou wè m pa achte moto a? M te gen 4000 dola pou m achte moto a menm. M pran 2000 dola. Kay mwen papa, gran papa m, depi nan vivan l li pa t konn bay moun kòb. Gade, mache pye atè sèlman l pwòp. Depi nan vivan l li pa t konn bay moun kòb. Men ala papa, m jwenn fòkè a nan dòmi. M di, pran pitit mwen, pitit, pitit mwen. Gade, m ap ba w boul, al jwe 03, al jwe sesi, al jwe 07. M jwe maten midi, maten swa bay kòb. M jwe 2000 dola bòlèt, m jwe 2000 dola bòlèt. 2000 dola bòlèt. M te tou refè, e ti machin nan, lè w te di w te bezwen machin, ou te bezwen voye, ou t ap voye achte machin pou ou. 2000 dola, 2000 dola bòlèt, pito te pote l vini m ta konplete l pou ou menm. E vin mete n achte moto a. E paske w pa pou pèsonèl, w ap regle yon bagay, ou pa mete l sou kou, ou di w ap achte moto, menm pou w pa menm kote, ou pa menm kote pou w pa vini. E mwen m te konpoze pou mwen. Pa konnen se sou kano, talè papa, an se sou kano w pral fè ti bagay non. Fò ka fini jwe kòb la, achte ti moto a la. Konbyen kòb w ap jwe? Ou ban m 2000 dola la, ou ban m 1500 la, bon machin, m ap brase m fè 500. Toutan maten an vin al nan bank lan. Pa gen, pa gen. Li lakay? Bon, mwen pa lè konsa mwen epi nan bank lan. Li lakay menm. Nou al pran lakay, ou ap pran kòb wap di la. Mwen do kòman w vle, mwen, m ap ba w 2 goud, m ap ba w 2 goud. Yo, ok. Sa ka piti, sa ka piti. Ah, la, sa pase m nan kaka. Chè, ti zanno nan zòrèy. Yo, mwen, papa, yo nan patnè m tou de anpil. Ou lòt sa, wè sa tòk fè a, mwen pa janm pale a misye ankò. Epi mwen, fò n bay vag a sa tou. Bay vag? Wi, men. Ah, je. Gade, ou gen kòb, monchè, ou gen kòb, monchè. Yo, wè, bay pwoblèm gen kòb, ou pa menm di mande m 2000 dola, 1000 dola, m ba ou. Men, wè l nan move kondisyon. Stop pale. Ann al wè kòb. Yeah. Gen, mesye. M pase twa kote m pa jwenn misye. Kote misye konn kanpe yo. Bon, bon dènye kote men m ka jwenn misye. Shit! Kot fucking zanmann sa vin tonbe sou tèt mwen la? Shit! Gon ti kote anba pye bwa a m konn poste a misye. M panse si m pa jwenn misye nan twa baz sa yo, m ap jwenn misye anlè a kanmenm. Kounya e m ap tann ou wi tchou. Pa gen pwoblèm non. Nan poko rive, non non li poko rive, jou pa m nan poko rive. Non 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 li poko rive. Jou pa m nan poko rive, non non li poko rive.